Oh, e pa w te la Team Kòkòt? Oh, enben vini non Team Kòkòt, vini! I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt ti kòkòt nou renmen anpil anpil la. So jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo sa se youn nan abòne m yo ki te mande m li, so mwen di konsa, you know what, m ap fè li pou li. And videyo sa se yon closet tour. Closet tour vle di m pral moutre w tout anndan klozèt mwen, tout sa nèt mwen gen nan klozèt mwen. And si w poko abòne avè chanèl la, kisa w ap tann toujou? Abòne a chanèl la. E lè w fin abòne, peze ti klòch sa, kenenpòt fwa mwen fè on videyo pou w ka wè videyo mwen poste, pou l ka vin nan telefòn ou, pou l di w ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè on videyo. So, an nou kòmanse pou m moutre nou klozèt mwen, tout bagay nèt mwen gen nan klozèt mwen. Mwen swete nou renmen videyo sa, m konnen n ap renmen videyo sa. So, vini avè mwen ti kòkòt. Ok, team kòkòt, nou wè klozèt mwen, sa se klozèt mwen. So, lè w fèk vini nan klozèt la, sa se premye pati nan klozèt mwen. Si w gade byen, w ap wè nan kwen an, mwen gen pantalon mwen, sa se pantalon jean mwen. Lòt pantalon sa yo, sa se pantalon ki pa gen jean, jean ki pa jean material. E nou wè nan enpe pantalon m yo, yo still gen tag, mwen poko mete yo. Mwen, lòt jou la, m gen konbyen jou m achte enpe pantalon nan Fashion Nova, paske m di nou m vin fè yon ti gwo. So, sa se pantalon jean mwen. Gade anlè a, w ap wè sa se tout chapo mwen, chapo m avèk kepi mwen. And then bwat sa nou wè anlè a, se bwat tenis mari m nan achte pou mwen. Nou te wè l te achte tenis sa lòt jou pou mwen. And lè w gade la, w ap wè ti sweater mwen. Sa se sweater mwen, sa se chemiz mwen. And sa se ti kòsaj mwen. And lè ou gade anba, ou gade anba, ou wè m gon jan m fikse li. Sa yo se ti bodysuit. Bodysuit, nou konnen sa k fè tankou on short de bing. So sa yo se bodysuit. And then apre bodysuit yo, mwen gen kòsaj, kòsaj ki pa gen manch devan. Apre, mwen gen kòsaj ki gen manch la. And then mwen gen chemiz mwen yo la. Pou m moutre nou chemiz mwen. And lè ou gade la, ou wè mayo m te mete lòt jou a, lè m te fè videyo a Eliante la. Mwen gen menm 7, mwen gen menm 6 nan mayo sa yo. Ou wè m gen koulè, ou wè m gen koulè sa, m gen koulè pink, m gen koulè jòn, m gen koulè wouj, and then mwen gen koulè vè. Ok, mwen gen koulè vè ladan tou. Mwen renmen mayo sa anpil. Se nwa sèlman m poko achte, and then mwen achte li nan Fashion Nova. And lè w gade la, sa se jip mwen, jip m ale legliz. And lè ou gade la, ou wè pantalon m yo. And lè ou gade la, ou wè gon glas. Lè w vini nan klozèt la, ou wè yon glas nan pòt la. Pou lè m ap abiye, pou m ka wè tèt mwen, men tèt mwen. Men kòkòt nou an. Kòkòt nou renmen anpil, anpil la. Kounye a, lè w vini nan bò sa, sa, ou wè mwen gen ti valiz anlè a. Sa se bòt mwen. Ban m montre nou bòt mwen. Bòt mwen. Ban m montre nou bòt mwen. Sa se bòt mwen. Sa se youn nan bòt mwen. Ti bòt m mete nan pye m. Mwen renmen sa anpil. And then mwen gen lòt bòt tou. Sa se lòt bòt mwen. Lè w gade anlè a la, ou wè lòt ti valiz mwen, ti valiz piti mwen, and then valiz MCM mwen. Ban m montre nou valiz sa. Valiz sa, lè valiz sa te fèk soti, m pa kache di nou, m te bezwen valiz sa anpil, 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 valiz MCM nan. Anpil, anpil, anpil. Tout moun te gen jòn nan. Mwen menm, m se yon moun mwen renmen bagay diferan. So, mwen te achte woz la. And then, li vini avèk yon lòt ti valiz anndan ni. Lè m di w valiz sa te trè chè, li te trè chè anpil. Lè li te soti, tout moun nèt te vle genyen ni. But mwen m te achte woz la paske tout moun te gen jòn nan, so m te bezwen bagay diferan. M pa twò renmen bagay tout moun genyen, mwen bagay diferan. So, sa se lòt pati nan klozèt la. Lè w antre nan pati sa, mwen gen ti jumpsuit. Ti jumpsuit mwen yo la. Sa m vle di ke jumpsuit, sa se jumpsuit. Ou wè anba, li gen pantalon, li tankou yon rad ki fèt ak pantalon. So, se sa ki rele jumpsuit. Tout ti sa yo anlè a, sa se jumpsuit mwen. And lè w gade nan pati sa, lè w gade nan pati anba sa, lè w gade dèyè a, w wè m gen ti jacket. Lè w vini bò la, w ap wè m gen jacket, leather jacket. M ap mete yon foto lè m te mete jacket sa. M renmen fòm jacket sa yo anpil. Materyèl sa yo, mwen renmen yo anpil, anpil, anpil. Moutre w lòt jakèt mwen. M gen koulè sa ladan li tou. M gen wouj grena ladan. Mwen gen 3 nwa ladan. M gen nwa ladan. Ban m moutre nou lòt nwa. Sa se lòt nwa. M renmen fòm jakèt sa yo anpil. Mwen gen yon lòt nwa ladan li. M renmen fòm jakèt sa yo. Sa se stil mwen. Sa se m renmen yo anpil. And then mwen gen yon jòn ladan tou. M ap moutre nou foto. And then lè w vin nan pati sa. Pati sa nou wè mwen gen jakèt jean mwen. Mwen renmen jakèt. Mwen renmen jakèt jean anpil. Sa se jakèt jean mwen. Ou konnen on lè jean jacket yo te retounen back nan stil, so mwen gen anpil ladan yo, mwen renmen yo anpil, anpil, anpil. Sa se jacket jean mwen. Mwen gen lòt koulè ladan tou. Vin pi pre non, vin pi pre Team Cocotte. Mwen gen lòt koulè ladan tou. Tout sa yo nèt se jacket mwen. Sa se jacket ki a fur mwen. And sa se vès legliz mwen. Sa se vès legliz mwen. Lè w fin nan pati sa, w ap wè vès legliz mwen. Lè w fin nan pati sa, w ap wè konplè. Sa vle di l gen pantalon avèk jakèt. Bò mayo ki vin avèk pantalon. Mwen gen lòt toujou. Mwen gen lòt toujou, mayo ak pantalon. Sa m poko janm mete li ditou. Koulè sa anpil. Mwen renmen kostim anpil, guys. Tout mwen fanm, mwen renmen kostim anpil. So, bò sa se bò ki gen rad avèk pantalon. Sa yo se sak a jup yo. Tankou ti kòsay a jup yo la. And bò sa se ti bagay mwen mete distrè, ti konplè distrè mwen. Sa mwen te achte li nan Fashion Nova, nan Fashion Nova. Anpil rad nan klozèt mwen se nan Fashion Nova m achte l, m achte, mwen shop nan Fashion Nova anpil. M pa ka tann pou Fashion Nova kontakte m pou li vle fè biznis avè mwen. Paske lè m di w mwen gaspiye kòb nan Fashion Nova, kòb nan Fashion Nova anpil. So, pifò rad nan klozèt mwen se nan Fashion Nova m achte l. Si m pa achte l nan Fashion Nova, konnen se nan Citi Trends mwen achte li, mwen shop nan Citi Trends anpil. And sa se lòt bò klozèt mwen. Ban m fin moutre nou anlè a. Nou gade anlè la, nou wè tenis mwen. Sa se tout tenis mari m achte pou mwen. M ap moutre nou enpe ladan li. Fò m moutre nou. Li toujou ap achte tenis pou mwen, koz ou konnen l renmen tenis anpil. Sa se tenis Jordan li achte pou mwen. On sèl fwa m mete tenis sa. M pa yon moun ki twò renmen mete tenis. Se yon lè konsa w ap wè m mete tenis. But mari m nan toujou ap achte bèl ti tenis pou mwen. So, ou konnen, ou konnen. Yeah, li toujou ap achte bèl ti tenis pou mwen. Ti tenis byen bèl. On lè konsa m mete yo. Ni tenis sa tou on sèl fwa mwen mete li. M pa twò renmen mete tenis. On lè konsa w ap wè m mete tenis. Vin nan pati sa. Pati sa, se pati bòt mwen, bòt long mwen. M ap moutre nou youn nan bòt yo pou nou konprann de kisa m ap di nou. Sa se pati bòt long mwen. Sa se pati bòt long mwen. So, bwat sa ou wè sa, se bòt long mwen ki ladan li. Ban m moutre nou on lòt bòt mwen genyen ankò. M ap moutre nou on lòt bòt mwen genyen ankò. Sa se bòt long mwen. Sa, li rive jous sou kwis ou. M poko janm mete sa. Mwen gen yon pakèt nan kalite bòt sa yo. Si m ta pran videyo sa ap long anpil, m ap moutre nou lòt bòt m gen an. Ok, m ap moutre nou tout bagay nèt m gen nan klozèt mwen. E nou wè mwen pran bwat sa. Bwat sa se bwat soulye Louboutin mwen an. Nou wè, bwat soulye Louboutin mwen an, m ap moutre nou tout bagay mwen gen ladan li. Sa se tout mont mwen. Mwen mete tout mont mwen nèt nan yon bwat. M pa kache di nou guys, depi lè mari m nan achte mont Apple a ban mwen, Apple a, se li menm ki toujou nan men mwen. M pa mete pyès lòt mont, so m pral moutre nou tout lòt mont m te genyen anvan mwen te achte mont Apple m nan. Tout mont nan bwat sa se mont Michael Kors. M te renmen Michael Kors anpil, so m te achte yon pakèt mont Michael Kors. M ap desann kamera pou m moutre nou sa ki nan bwat la. Sa se tout mont mwen nèt ki nan bwat la. E nou wè mwen pran yon lòt bwat toujou. Bwat sa se bwat mwen gen linèt mwen, mwen gen linèt mwen, mwen gen tout ti linèt mwen ladan. Mwen gen enpe jewelry ladan tou. Jewelry se bagay ou mete nan kou, tout bagay sa yo nèt. And then mwen te di nou frè m nan te achte yon glasses Versace pou mwen. So, ban m montre nou glasses la. Ban m montre nou glasses la. Jodi a m ap bat pou m serye. Sa se glasses frè m nan te achte pou mwen, glasses Versace. So, tout glasses mwen yo nèt ladan li. Ti glasses sa yo m te renmen yo anpil. M te gen tout ti koulè ladan. M ap mete yon foto lè m te mete youn nan glasses yo. Konplè sa ou wè nan pòt klozèt mwen, sa se yon konplè mwen te achte pou fèt mwen. M ap mete videyo a pou nou wè jan m te abiye avèk konplè sa, jan konplè sa te fè m ye. Nou wè li nan pòt klozèt la. And nou te gentan wè jakèt sa, m ka mete yon lòt foto pou nou wè jan m te mete jakèt la sou mwen. And then lè nou gade la, mwen gen sentiwon, sentiwon mete nan ren, tout bagay sa yo nèt. And mwen gen ti mouchwa tou. Mouchwa sa m te achte yo nan Fashion Nova, men mete m poko mete yon grenn ladan yo. Mwen gen mouchwa. Mwen gen tout bagay nèt nan klozèt la, guys. And mwen gen lòt ti tenis drive mwen. Ti tenis drive mwen, m gen Vans. Ou pa ka rete ou pa gen Vans. M gen wouj e blan. And mwen gen nwa tou. Mwen mete nwa pi plis, so nou wè nwa fon ti sal. So yeah, mwen gen ti Vans mwen. Apre, n ap tou fini, nou tou wè tout bagay nan klozèt la. M pral moutre nou lòt pati a, m gen yon lòt pati nan chanm beauty room mwen an, kote mwen fè videyo mwen. So, ban m vire kamera a pou m ka moutre nou tout bagay nèt ki nan klozèt la. Klozèt mwen, nou wè m te kanpe klozèt la, m t ap moutre nou tout bagay. M ap retounen fè yon ti recap nan tout bagay. Sa se anlè a, ou wè kepi mwen, ou wè tenis mwen, sa se tout tenis mari m achte pou mwen. Nou wè bòt long mwen, sa se kote m met pantalon, pantalon jean mwen, ti mayo mwen, ti kòsaj mwen, and then nou wè anba, mwen gen kòsaj, mwen te moutre nou kòsaj sa, nou wè kòsaj sa nou te wè nan videyo a, nou te di nou renmen li. Mwen gen 5 nan kòsaj la, m gen 2 blan, m gen yon wouj e blan, m gen yon ble, m gen yon ble, and then mwen gen koulè sa rele peach. M pa konnen kijan w di koulè sa. Ya, nou wè kòsaj mwen, pantalon mwen, tout bagay nèt. Ban m zoom. Lè nou gade anba, nou wè 2 bokit anba, sa se rad drive mwen, rad mwen mete lè m lakay. And lè n ale nan lòt bò a, nou wè m gen ti tenis drive mwen, m gen ti bòt mwen, mwen te moutre nou bòt la. Nou wè ti mayo mwen, and lè nou gade nou wè anbò sa se bò jakèt mwen, nou wè jakèt mwen, leather jacket mwen, jakèt a jean mwen, tout lòt bagay nèt, konplè mwen, rad mwen. Pe ti bagay nan klozèt sa tou. Lè ou gade nan klozèt sa, sa se ti tenis drive mwen, ti tenis m mete si m pral yon kote, m gentan pran yo m mete nan pye mwen. Lè w gade anlè sa tou, ou wè m gen ti, m ap moutre nou sa sa ye. Sa se bòt. Nou konnen fòm bòt sa yo, yo long, but m ap moutre nou sa m vle di a. Nou wè, bòt sa yo, m gen 3 ladan li, m gen nwa, m gen vè, ban m moutre nou. M gen nwa, sa se nwa, and m gen vè la tou ladan li. Okay guys, sa se lòt bò soulye mwen. Si ou gade, ou wè valiz mwen anlè a, valiz la mwen gen sandal ki match avè li, and sandal anba sa, mwen gen jakèt avè, jakèt ki al avè li. M ap mete videyo, si m gen videyo lè m mete yo, m ap mete videyo. But sa se lòt pati nan klozèt mwen. Sa se talon kikit mwen. Pral moutre nou rès talon kikit mwen avèk rès valiz mwen pou nou ka fini videyo a. Ok guys? Ok guys, nou te wè youn nan valiz yo andan. So sa se rès valiz mwen. Valiz mwen anlè sa, sa se yon valiz ki trè chè. Depi sou po valiz la ou gentan wè, sa se valiz Chanel mwen. Sa se valiz mwen achte nan Aldo. Valiz mwen achte nan Aldo, Aldo, Aldo. Sa se valiz Gucci m nan m te moutre nou yè. Sa se talon kikit mwen, ok. And ann vini nan bò sa. Sa se valiz mwen, valiz wouj sa m te achte l nan Aldo. Valiz sa mari m, sa se Michael Kors mari m te achte pou mwen. Sa se lòt ti valiz mwen, mwen gen nan ble, mwen gen nan gold. Yo di sa se gold, but m pa wè l make gold. And then m gon wouj ladan, m gon wouj grena ladan. De valiz sa yo m te achte yo nan Citi Trends. And sa se rès soulye mwen. Ok, sa se rès soulye mwen. Yeah, soulye sa se soulye ki pi chè nan klozèt mwen, nou wè anba wouj. Se soulye sa yo rele red bottoms. Depi w mache sou yo, red la kòmanse bagay. Yeah, tout moun ki gen, tout moun ap di ou sa. Se soulye sa ki pi chè nan klozèt mwen, ban m montre nou. Wè li make Louboutin, red bottoms. Si w konn tande mizik Cardi B, lè l ap di, "This is bloody shoes, these expensive, this is red bottoms." Yeah, se talon kikit sa l ap pale. Talon kikit sa li pran menm 1 an pou m save lajan pou m achte talon kikit sa. Kounye a, m pa kache di nou guys, m pa gaspiye kòb mwen nan bagay konsa ankò. M gen menm 6 mwa depi m pa fè yon shopping, ok? M gen twòp bagay nan klozèt mwen pou m ap gaspiye lajan. Sa se rès jakèt mwen, kot mwen, tout ti bagay mwen. So, ann al andan, ban m moutre nou rès bagay yo. Ann ale. Bwat anlè yo make Gucci, ban m moutre nou sa ki ladan li. Se sentiwon mwen. M ap moutre nou sa ki ladan li. Wi, guys. Sa se premye sentiwon mwen. Resi a tout ladan li. Resi a tout ladan, tout bagay nèt ladan nou, lè konsa m mete li. Ok, sa se premye a. M ap moutre nou lòt la. M gen resi nan tout afè mwen nèt, paske moun yo sou moun, yo toujou ap mande ou si bagay ou real, si bagay ou pa real. Lè konsa fò w kenbe resi a pou montre yo. Pou montre yo. Sa se dezyèm nan. Toulede diferan, se sa m gen nan bwat la. Yo tou vin a bag la, m montre nou bag la. Ok, team Kòkòt, nou tou fini tou. Di mwen si nou renmen videyo a, ki lòt videyo nou ta vle pou m fè pou nou. Di m si nou renmen klozèt la, jan mwen mete tout bagay fè pou nou. Mwen di nou mèsi anpil, team Kòkòt. Pa bliye pou nou kòmante, pou nou ban m bon ti mo ankourajman. Mwen renmen nou anpil, anpil, team Kòkòt. Di mwen si nou te renmen closet tour videyo nou ta vle m fè pou nou. Mwen di nou mèsi anpil, team Kòkòt. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. And m ap wè nou nan lòt videyo mwen. Mwah!